N ap di Akademi Kreyòl Ayisyen an, aka, yon gwo mèsi pou bèl envitasyon sa a Rektora Inivèsite Leta a resevwa pou l pran lapawòl jounen jodi a. Alapapòt, yon chay konpliman pou selebrasyon mwa lang ak kilti kreyòl la. Malgre sitiyasyon peyi a jan l ye a, aka rive kenbe randevou nou kase chak ane, chak mwa oktòb, pou n raple nou, batay pou lang nou an, lang nasyonal nou an, poko fini. Batay pou lang ki fè n sonje sa n ye, sa n vle ye, sa n dwe ye. Batay pou lang kreyòl nou an jwenn rekonesans ak espas pou l jwe wòl li kòmsadwa poko fini. Batay pou tout popilasyon peyi Dayiti rive jwi tout dwa lengwistik li poko fini. Menm si aka pa gen ase resous, prezans li sèlman pèmèt nou fè anpil pwogrè sou jan nou konsidere kreyòl la nan lekòl, nan Leta, nan inivèsite yo, nan sosyete a. Pifò nan nou sispann pè, sispann wont pale kreyòl. Sou rezo sosyo yo, lang manman nou an ap layite kò l pi plis. Ou ta sezi wè kalite moun ki alèz nan pale ak ekri kreyòl jounen jodi a. Men, kòm nou konnen, batay la poko fini. Jounen jodi a, mwen vle lonje dwèt sou yon reyalite n ap viv chak jou, k ap vegle je nou, san nou pa pran tan ni gade, ni reflechi sou li. Ou ta di nou pa menm wè l. Èske nou konsyan nou kontinye ap jije moun nan yon lang yo pa konprann? San yo pa konnen kisa y ap di sou yo? Poukisa tribinal kondane yo? Oswa poukisa tribinal libere yo? Kisa lalwa repwoche yo? San yo pa konnen kisa yo dwe oubyen kisa yo pa dwe fè pou Leta ak lasosyete konsidere yo kòm moun ki respekte lalwa. Paske lwa yo.